Kounye a la nou pral abòde ansanm avèk ou yon gwo pwoblèm ki egziste depi lontan nan peyi Dayiti. E pwoblèm sa ki se pwoblèm trafik dògàn. Yon bagay ki pote gwo laterè nan yon peyi ki deja fatige, frajilize pa vyolans, ensekirite ak enpinite. Trafik dògàn, se yon gwo koze. Se yon dezòd ki kontinye ap fèt nan peyi Dayiti. Yon dezòd ki vin pi mal jounen jodi a, avèk vyolans ekstrèm, deplasman masif popilasyon yo, e fas ak enpwisans entènasyonal la. Gen yon nouvo vag laterè ki fè pè nan peyi a, avèk akizasyon pou trafik ògàn sa yo ki vin ajoute sou kriz ki deja ap boulvèse bil peyi Dayiti. Yon sitiyasyon ki, daprè Nasyonzini, ap deteryore pi plis toujou. Ayiti bloke nan yon spiral vyolans ki san parèy. Masak, vyolans seksyèl, eksplwatasyon fanm ak tifi nan zòn ki kontwole pa gang yo, deja, eben, sa koze yon gwo laterè sou yon popilasyon k ap sibi abi sa yo. Abi vyòl, vyolans y ap fè sou fanm ak timoun, kidnaping k ap kontinye fèt nan peyi Dayiti chak jou. Men sa ki fè popilasyon an vin pi pè a, eben, se avètisman sa a. Yon gwo avètisman, yon gwo kout rèl ki soti nan UNODC. UNODC, ki se Biwo Nasyonzini sou Dwòg ak Krim, eben, yo te lanse yon gwo rèl avètisman. Byen fò, yo lanse rèl sa a kote ke òganizasyon an rapòte plizyè akizasyon grav konsènan egzistans yon trafik dògàn nan peyi Dayiti. Nan mwa me pase a, otorite ayisyen yo te oblije pran aksyon. Yo te fè yon operasyon nan yon klinik nan Petyonvil, kote ke yo sispèk ki se sant yon rezo makab trafik dògàn nan peyi Dayiti. Lapolis rapòte plizyè ka menm jan an tou nan nò peyi a. N ap pale la de trafik dògàn k ap fèt ann Ayiti. Daprè Ghada Fathi Waly, ki se direktris egzekitif UNODC, li di, e n ap site pwòp pawòl li, trafik dògàn sa ki deja yon sitiyasyon grav ann Ayiti ap deteryore plis toujou. Fen de sitasyon. Fas ak anplitid kriz sa, Leta pa vrèman ka fè anyen epi solisyon entènasyonal yo ap lite pou wè si yo kapab pwouve tèt yo, pwouve efikasite yo fas ak yon trafik ki pi terib ke trafik dwòg lan. Sa pi grav, li pi di, li pi difisil pou ka konprann yon fenomèn konsa. Enfòmasyon ki disponib fè konprann ke trafik dògàn se yon komès ilegal ki trè likratif, ki alimante pa mank dògàn pou fè transplantasyon medikal atravè lemond. Pri moun peye pou ògàn ki trafike yo varye anpil selon ògàn nan e selon rejyon ke ògàn nan soti a. Men pri yo peye yo trè wo. Pa egzanp, yon ren, ògàn ren, ki se yon ògàn ki trè souvan trafike, se youn nan ògàn ki le pli souvan trafike daprè rapò yo, enben yon ren ka koute achtè ki yo menm ta renmen jwenn yon ren, li ka koute moun sa anviwon 50 000 dola ameriken jiska 120 000 dola ameriken, oswa menm jiska 200 000 dola sou mache nwa a. Pou lòt ògàn tankou fwa oswa kè, trafikan yo kapab mande pri ki pi wo toujou pou ògàn sa yo. Selon enfòmasyon ki soti nan rapò ke yon gwoup k ap fè rechèch nan zafè nan domèn trafik ògàn ki rele Listing Facts, eben yo te fè konnen ke le pli souvan biznis trafik ògàn yo alimante pa kidnaping. Lè yon trafikan ògàn kidnape w, li ka vann ògàn ou sou mache nwa a, sa ke yo rele black market la, pou anpil lajan. Rechèch ke nou fè, fè konnen, nou jwenn ke, eben, yo ka vann sèvo w, pa egzanp, pou 100 000 dola ameriken. Poumon w, ki se yon ògàn enpòtan, eben, poumon w ka vo 250 000 dola nan black market lan. Fwa w ka vann pou 150 000 dola. E yon ren, nou sot pale de sa talè la, yon ren koute 200 000 dola. Gen ògàn ki pi enpòtan, ki se kè a li menm, kè a li menm ka vann jiska 1 milyon dola nan black market, nan mache nwa. N ap pale la de trafik dògàn. Vandè ògàn yo souvan fè jan de trafik sa yo kote ke gen moun ki pòv, moun ki vilnerab nan peyi an devlopman yo. An jeneral, vandè dògàn nan peyi sa yo resevwa sèlman yon ti fraksyon nan peman achtè yo, pafwa se yon ti kraze kòb ke yo lage nan men yo. Kèk santèn de dola rive ak kèk milye dola. Majorite kantite lajan ke yo peye nan trafik ògàn sa yo al jwenn trafikè yo, entèmedyè yo, koutye yo ak pèsonèl medikal kowonpi yo k ap founi ògàn yo. Antrepriz kriminèl sa a reprezante yon biznis ke yo estime ki vo ant 840 milyon dola a 1,7 milya de dola chak ane atravè lemond. Rezo trafik sa yo enplike nan rekritman moun ki pou retire ògàn yo, sa ki souvan fèt nan anviwònman medikal ki ilegal yo oswa semi-lejitim yo, ki vle di de klinik, de swadizan klinik, de swadizan mini lopital ki nan de katye pov. Yo retire ògàn moun yo ke yo pral vann, yo pral vann ba achtè ki rich ki soti nan peyi devlope yo, de achtè, de moun ki petèt gen anpil kòb, men ki petèt ap soufri yon maladi e ki bezwen transplantasyon dògàn. Donk se konsa moun sa yo, yo peye le pri fò, anpil lajan yo peye pou yo jwenn yon ògàn pou sètènman sove lavi yo. Viktim yo souvan sibi eksplwatasyon, presyon, move enfòmasyon sou risk medikal yo ak domaj ke sa ka genyen sou sante yo a lon tèm, alòske achtè yo menm peye plizyè dizèn oswa plizyè santèn milye dola akoz gwo demann ki genyen avèk rate ki genyen pou jwenn yon ògàn. Nou ka konprann, si w moun malad, ou pral mouri, ou kouche sou kabann lopital, ou gen lajan, ou gen kòb, w ap peye kèlkeswa pri a pou jwenn yon ògàn pou ranplase ògàn pa w lan ki li menm prèske fè w mouri la nan moman an. Se konsa sitiyasyon ye. Se jan de tranzaksyon sa yo k ap fèt nan lemonn. Gang ayisyen yo ki kontwole yon gwo pati nan kapital la ak zòn ki antoure li yo, vin agrave kondisyon ki fasilite trafik moun, tankou trafik pou retire ògàn moun. Operasyon lapolis yo te vize etablisman medikal ke yo sispèk ki enplike nan komès ògàn ilegal nan de kote tankou Petyonvil. Istorikman, nan peyi Dayiti te gen akizasyon konsènan patisipasyon etranje nan retire ògàn moun pandan misyon imanitè yo ann Ayiti oswa sa ke yo rele touris transplantasyon yo ki enplike viktim ayisyen ak moun ki resevwa ògàn yo ki se dè etranje dabitid. Ki vle di dè etranje, dè moun ki vin pran pòz se touris y ap fè nan peyi a, men se transplantasyon dògàn ke yo vin fè. Gen kèk rapò ki mansyone operasyon transplantasyon ilegal ògàn sa yo ki konekte ak rezo entènasyonal yo. Rapò UNODC a, ki se Biwo Nasyonzini sou Dwòg ak Krim, fè konnen ke anviwònman trafik moun ann Ayiti, eben, ap vin pi mal akoz enstabilite, jisteman, vyolans gang yo, povrete toupatou nan peyi a, avèk kapasite Leta ki fèb, sa ki fè ke moun yo vin vilnerab a eksplwatasyon pou retire ògàn, sa ki pami lòt fòm de trafik ak abi k ap fèt la nan peyi Dayiti. An rezime, UNODC rekonèt ke trafik dògàn yo se yon pwoblèm grav ann Ayiti, yon pwoblèm gravman grav menm, ki enplike gang lokal yo ak rezo trafik entènasyonal sa k ap eksplwate popilasyon vilnerab la nan yon kontèks dimwens de destabilizasyon total peyi Dayiti. Se petèt de moun ki kontan lè peyi a destabilize. Sa pèmèt yo kapab fè trafik dògàn sa yo ki trè likratif, n ap raple w ankò yon fwa. Plis pase 1,7 milya de dola pa ane ke trafik dògàn sa rapòte atravè lemonn. Se poutèt sa ke Misyon Sipò Sekirite Miltinasyonal la, MMAS la, te deplwaye nan peyi Dayiti yon ane de sa, sou lidèchip peyi Kenya, men malerezman se yon misyon ki pa t reziste, ki pa t reyisi. Li pa t reziste, eben, fòs gang yo, li pa t arive reyisi. Yon fòs miltinasyonal ki te fayi a misyon li pou retabli otorite Leta. Miroslav Jenca, yon gwo ofisyèl Nasyonzini, te admèt ke malgre tout efò yo, MMAS la ak Lapolis Nasyonal Dayiti a pa t reyisi retabli otorite Leta. Echèk misyon sa gen gwo konsekans. Rejyon sid peyi a, ki te epanye a yon moman, jounen jodi a vin kounye a la trè afekte. Plizyè dizèn milye moun ki gen ladann 27 mil timoun te sove anba atak gang yo, patikilyèman nan rejyon Latibonit lan ak touprè Mirbalè, selon rapò Nasyonzini. Malgre refòm jidisyè yo ak refòm anti-koripsyon ke Nasyonzini te konsidere kòm yon pwomès ke yo te fè pou yo te eseye rezoud pwoblèm peyi a, menas yo toujou egziste. E menas yon efondreman Leta total, eben, vin pi reyèl. Yon Leta ayisyen ki prèske efondre, daprè rapò Nasyonzini toujou. Kont a rebou lan kòmanse. Opsyon ki disponib jodi a, selon Miroslav Jenca, yon gwo ofisyèl Nasyonzini ke m ap site, li di, rezoud sitiyasyon sa a ta ka koute mwen chè pase si Leta ta ka kraze nèt. Pa gen tan pou pèdi ankò. Fen de sitasyon. Se konsa l te pale. Ann Ayiti, rezolisyon entènasyonal yo fè kolizyon ak reyalite brital ki sou teren an. Pou Ayisyen yo, ki bloke ant laperèz ak endiferans lemonn, èd ke y ap voye ba yo, Eben èd sa a, yo pa vo anyen si èd sa a pa rive a lè, a tan, fas a yon kriz imanitè e yon kriz sekirite ki gen yon pwopòsyon ak yon dimansyon terib.